Hey guys, welcome to Company Coffee at Lakou. Let's get it. Lage! Yon fwa, de fwa, twa fwa, disip nan kay la. Yon fwa, de fwa, twa fwa, disip nan kay la. Oh man. Hey guys, welcome to Company Coffee. It's a pleasure. Nou gen nou avèm jodi a. Nou nan yon lokasyon m ka di ki vrèman espesyal. Paske nou konnen ke Company Coffee se kote nou ap enjoy yon seri de kote ki gen kafe nan New York la. Men jodi a m panse ke lokasyon an ti jan pi espesyal. Paske nou nan lakou a. But on a serious note, Lakou se yon Haitian coffee spot that's in Brooklyn, ki nan Brooklyn nan, ki ap fè, not only like yo vann kafe, but yo gen anpil lòt bagay yo gen. Tankou I just had the Creole chicken sandwich, which was amazing. I'm gonna put it on the screen so you guys can actually see. Like, the presentation was like amazing, like finger licking good. And they have a ton of like, kòmsi ke like vegan option, paske gen moun ki ka vle try, nou di ke like yon griyo, pou egzanp, ki pa manje kochon, ki ta renmen try yon griyo ki se, ka di youn nan manje kilti lakay nou. So they have a vegan grill, which I didn't get a chance to try, but I said next time I come back, paske m konnen ke seri sa se, you know, Company Coffee, we trying different, you know, type of coffees all the time from different places. But I feel like Lakou is a spot that I need to come back to fò m retounen paske tèlman gen bagay sou meni an m ta renmen eseye. Like, I'm having this Haitian latte right now, or Creole latte. Amazing. Like, from like the, like, menm kote ou goute li, from the hint of the real cocoa chocolate from back home, that's like, that's the first thing that I got from the moment that I tried it. So I feel like, kòmsi ke non sèlman ke nou ka ap pote yon bagay ki diferan nan makèt la, m ka di nan mache konpa, men n ap vizite kote ki ka di reprezante nou tou. So, nou konnen se Company Coffee li ye, sa vle di ke n ap bwè ti kafe nou, oubyen ti latte nou, epi n ap pale de konpa, m ka di. Jodi a, m ka di ke de twa bagay m vle pale ansanm avèk nou konsènan de konpa. M ka di ke se kijan kòmsi ke m wè makèt la nan moman la, kijan makèt la ap mache, kijan djaz yo ap mache, m ka di. M panse ke 2024 la nou te nan yon pik, kòmsi ke nou te fini ane a avèk de gran spektak, de gran choz, tankou, of course, you know, Carimi, Kat Kanpe, tout sa. Men kounye a la, ki kote m ka di endistri a ye? I mean, gen anpil potansyèl, nou gen Harmonik ki pral lage tou trè byento. So, m panse ke bands like that have a big, you know, impact, because Harmonik is a band that, you know, one of my favorite bands, of course. M panse ke, like, se yon djaz, gen anpil moun ki renmen djaz la, e depi yo gen nouvo pwodui, pwodui yo toujou bon. So, m pa ka tann 2 fevriye, se lè sa Harmonik ap lage. Epi albòm la rele Idantite. So, I think it's gonna be a really good album. Pou moun ki pa konnen, or some people that don't know, Harmonik gen, m ka di ke yon, kòman yo rele sa? Gen yon orijinalite ke yo te gen lakay yo ki vrèman fè ke yo te stand out from tout lòt djaz yo. So, m panse ke nouvo albòm sa ap pote anpil orijinalite lakay mesye yo. Wi, m konnen ke Sanders pa la, tout sa, men I think that's not gonna take away from what they are known for, because albòm nan rele Idantite, so sa vle di ke nèg yo ap kenbe idantite pa yo, pou yo ka pote sa yo konn abitye pote ba nou. Pou de twa moun ki petèt pa konnen Harmonik ki nan nouvo jenerasyon an, paske se pou sa nou la, Company Coffee, pou nou ka m ka di ke ede nouvo jenerasyon oubyen moun ki pi jèn yo ki fenk ap konsome konpa, m ka di, find the right, you know, sound or some sound they should, you know, be aware of, pou yo konnen ke yon seri de djaz that they should know that exist. I hope that you guys know Harmonie. I'm gonna put a couple of songs on the screen that you guys should know from them, that I think, you know, not only show you guys, you know, where they come from, you know, and also the kind of sound that they have. Si w se yon fanatik, yon moun ki renmen, you know, all that plug-in, all that, you know, you're gonna enjoy Harmonik album for sure. So definitely, you know, wait out until you see them. So, nou nan lakou, we sipping on some really, really good, you know, latte, of course. And I'm gonna, you know, show you guys how it looks like inside and everything. It's a place that I've been meaning to come to for, I'll say, like, the past few weeks. So I finally got the chance, you know, to come. So I can't wait to not only share it with you guys, and of course, you know, discuss konpa, of course. Bon, so, m panse ke gen de twa bagay m panse ki enpòtan pou nou pale. De twa bagay m panse ki enpòtan pou nou pale, se ke nan kominote nou an, nan moman la, m panse ke there's a big problem. And that problem is, m konprann, nan monn n ap viv lan, social media marketing or, like, you know, sponsorship or whatever you wanna call it. Like, tout moun la pou fè kòb, tout moun la pou fè lajan, tout moun, you know, nou gen bil pou veye, so, of course. But, m panse ke, anpil fwa, menm si yon moun pa peye w, si pwodui a bon, ou pa bezwen, si pwodui a bon, ou ka pale byen de li, ou pa bezwen pale mal de li, paske pa tèl djaz pa peye w, oubyen tèl djaz pa ap travay ansanm avèk ou, oubyen pa sponsorize w, ki pou fè ke depi djaz la lage yon bagay, ou oblije pale mal de li. Sa se opinyon pa mwen. It's my opinion. I'm entitled to my opinion. If anybody thinks otherwise, that's fine. That's their opinion. Just panse ke pale, like, bringing down a product or a band akoz ke li p ap travay ansanm avèk ou, like, sa pa itil konpa oubyen pa itil endistri nou an anyen, nan sans. Paske ou ka pale byen de yon djaz oubyen de yon pwodui oubyen yon pwojè, ou ka pa touche pwodui jodi a, men sa ka rive moun nan wè l, epi di, ah, bon, let me reach out to this person. Not only that, I saw that they have a good, you know, crowd engagement, and also, you know, people are following them because they're making a difference in the industry. Maybe I might want to work with them. So, nou pa panse a demen si Dye veut, or on the long run, nou ka di, nou gade moman sèlman ke djaz la gon nouvo albòm oubyen yon nouvo pwojè, epi nou pa youn nan moun ki ap kolabore ansanm avèk yo pou pouse pwodui a. So, nou panse ke nou oblije detwi li. E menm jan tou pou lòt fas la, or on the other side, where you have another band or another promoter, whoever it is, k ap peye w pou kraze yon lòt djaz oubyen pale lòt djaz la mal. Tandiske ou menm ak konsyans ou konnen pwodui a bon, men ou pale l mal kanmenm paske yo peye w pou sa. Tout sa p ap mennen konpa okenn kote. So, m panse ke fò nou kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou pa kite se lajan kòmsi k ap, you know, driven the market or the industry that, you know, we in when it comes to, you know, review or the way that we feel about a product. M ap di sa pou tout moun. M pa pale de pwomotè, m pa pale de animatè or, you know, radio host or whoever. It doesn't matter what anybody else thinks. Now I'm talking about for the people themselves. If you like an album, you like something, you don't have to follow the crowd. You can be yourself and, you know, like it, talk about it, post it, you know, have it on your playlist. Because I realize, like, in our industry, if a group of people say they don't like something, most people tend not to, you know, go and listen to it for themselves. They just follow whatever, you know, the person said. Oh, this person said, oh, the product is not good or the album is not good. Well, I'm not gonna go listen to it. Or some people are waiting for the songs to go viral, and that's when they're gonna go and listen to it. It shouldn't be that way. Something new drops, you should go and listen to it. If you wanna stream it, you stream it. If you wanna buy it, you buy it, and you listen to it. But if you're waiting for mizik kòmsi ke tout moun ap pale de li a, egzanp, ou ka gen, ann nou pran egzanp album Kenny Haiti a, ki se yon bèl album. Mizik ki pi popilè sou li a se Kle Kou. Men, gon mizik sou album sa m tèlman renmen, m pa wè kòmsi ke li vrèman popilè pase sa. So, li pa bon kòmsi ke pou se yon sèl mizik k ap mache, epi tout moun se dèyè l yo ye, epi an menm tan gen lòt mizik sou album nan ke moun yo pa gade akoz ke se Kle Kou a k ap mache, tout moun rete ansanm avè l sèlman, tandiske gen lòt mizik sou pwojè a ki bèl anpil. So, m panse ke li lè, li tan pou nou menm gen opinyon pa nou. E mwen sa nan pwòp zanmi mwen, kòmsi ke y ap tande lòt mizik yo. Men depi yo mande yo ki mizik ki prefere w sou album nan, premye mizik y ap di w se mizik ki popilè a. Paske se li tout moun renmen, se li tout moun ap tande. Tandiske, like, atis la gen lòt mizik nan album nan ki bon. Tankou mizik mwen renmen sou album Kenny Haiti a, se li rele De Bra Balanse. E pa ke kòmsi ke Kle Kou pa bèl, oubyen, you know, like, mizik li fè ansanm avè Michael oubyen Richard lan pa bèl. Tou le twa mizik sa yo vrèman bèl. Bon, pou mwen menm, De Bra Balanse oubyen Lucky Man, se de mizik ki vrèman, m ka di pou mwen menm, at least for me, those are the songs that attracted me the moment that I heard them on the album. So, definitely make sure you have your own opinion. So, m pral lage, I'm gonna drop a couple of songs that I'm talking about nan album Kenny a ke mwen renmen anpil. So, definitely go listen to it. Lòt moun mwen te vle pale de li, m ka di lòt album ki deyò a m fenk tande lòt jou. I just started listening to it. I put it on rotation in my playlist. It's a new artist. But, I mean, they're not new. They've been around. But I feel like this album, I believe it was his first album. Correct me if I'm wrong. M panse se premye album li. M panse l fè yon superb job. For some reason at the moment, I'm drawing a blank. Give me one second so I can gather my thoughts real quick. So, atis m ap pale de li a se Durkheim. M panse ke Durkheim se bon jèn atis ki ban nou yon bèl pwojè sa. He's amazing. I could say the first time I listened to the album, like, through and through, misye fè m sonje The Weeknd. Like, he reminds me of The Weeknd. Like, I'm not talking about, like, for my Haitian Americans or you know, that listens to The Weeknd. You guys know exactly which The Weeknd I'm talking about. I'm talking about, like, you know, early 2000, no, mid 2000, like, you know, like 2010, 2000, you know, like 2010, 2011. That version of The Weeknd. That's the version of The Weeknd that I'm talking about. Like, where it was, yes, it sounded a little bit, you know, very depressing at the time, but the lyrics, they hit very hard. So, and that's what he reminds me of. So I highly recommend that you guys go check it out. Misye gen yon vwa ki vrèman inik. Wow. Yon dènye fwa, se youn nan mizik mwen renmen anpil on the album. So if I translate it back to English, it's called One Last Time, Yon Dènye Fwa. I'm gonna put at least the top five songs on the album that I like on the screen so you guys can check it out. It's an amazing project. If you're a fan of, like, you know, kind of like a R&B, but a little bit on the darker side and smoother side, it's a great album to go listen to. Like, I think Durkheim did a great, great, great job with this project. So I highly recommend that you guys go check it out. So this is Konpany Coffee, guys. You guys know exactly what we do. We sip on good, great coffee, and today we at Lakou sipping on some good. Well, I had a espresso shot when I got here, so my energy level is, like, very draggy right now, as you guys probably can tell. But m fè sa tout tan. So when I go to a place for the first time, m toujou pran yon espresso shot because it kinda gets rid of my nervousness to make the videos, if you wanna say it like that. So, m panse ke non sèlman li vrèman bon, nice and smooth, I got a cold one this time, and I also got a latte, which, Haitian latte, which is a Creole latte. Yeah, I think that's what it's called. I don't mind me right now. But yeah, so, m panse ke there's so many great projects right now that drop in the community that nou sipoze ap pote atansyon sou yo. I think the Durkheim one for sure. And of course, we have Fatima with Lakou, with her new album. And Lakou is an amazing song. Sorry, I said Lakou is an amazing song. Hello is an amazing song from her. I love the music video. Epi, ki lòt mizik? Li gen mizik li fè ansanm avèk Felicia Rossa, which is called Self Love, if I'm not mistaken. Bèl, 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 bèl mizik, bèl song. And of course, mizik li gen avèk Kenny Haiti a se yon lòt bèl mizik ankò. So, I feel like those are some, you know, the people should definitely, and I know the people are listening to them for sure. Kisa m ka di ankò? I think I'm gonna hit this record store after this. It's one of my favorites. I love going there to, you know, get some new records and whatnot, 'cause I collect, you know, Haitian konpa records. And I'm gonna post one of my good find, actually, that I found the other day, that's at that record store that I'm gonna pick up right now. And then after that, I might make a video while I'm in there. We'll see. It depends on how the lighting situation is. But yeah, basically, we have a lot to talk about. I'm gonna try to keep the videos nice and short, of course. But I feel like, you know, the industry is moving in a good direction, at least when it ended in 2024 ended. So, basically, nou gen yon bèl 2025 devan nou. So, and keep, you know, pushing it. And I'm gonna do top five songs that you should, you know, be, as a Haitian, you should know these songs. So I'm gonna post them on the screen. I'm gonna, you know, stop talking for a little bit and sip on my, you know, latte for a little bit. And then you guys let me know, you know, in the comments if those are songs that you either know already or ou pa t konnen yo, se premye fwa m tande yo. So, you know, definitely let me know. Oh, man. Satisfying. So, like I mentioned, So, like I mentioned before, excuse me, but this latte is really good. And of course, we at Lakou, amazing Haitian coffee spot. So, I mentioned before ke nou pa vrèman focus sou yon seri de bagay k ap pase nan konpa, bon, nan, nou pa, like, nou pa pale de, m ka di ke, like, drama, m ka di k ap pase nan biznis mizik Ayiti a, ayisyen an. N ap ba pou nou kenbe l, like, m ka di pozitif, but, sa se pou lòt moun, m ka di ke ki ka come across this video and the, you know, a little concerned about maybe some of the things that are going on in the Haitian music industry. They might want to know some stuff. I just want to touch on one point very quickly. Nou wè ke gen Kandoudou, ki te nan Disip, of course, ki pa nan Disip ankò. Misye te ale nan Djapot, apre Djapot, li vin tonbe nan Ekip. E kounye a la, lòt jou, m al nan Disip, misye retounen back nan Disip. E m ka di ke pou mwen menm, m pa konn egzakteman vrèman ki sa k pase pou fè misye pa nan Ekip ankò, oubyen si l toujou nan Ekip, I'm not sure. M panse ke pou mwen menm, si misye pa nan Ekip ankò, mwen menm, mwen wè plas misye fè plis sans nan Disip, paske misye pote yon bèl bagay pou Disip, misye fit Disip vrèman byen, e mwen panse ke, lè m t ap gade prezans misye sou sèn, sètadi, pandan misye ap jwe, you can see the difference when he's on stage with Ekip or with any other band, like Djapot. His playing is different. The way that, like, his demeanor, the way he looks on stage, like, his stage presence looks amazing. Like, ou wè li vrèman kòmsi ke engage. Like, ou wè kòmsi ke misye kontan. Like, li alèz, oubyen li santi l byen kote li an. M pa konn poukisa li te kite Disip o kòmansman, poukisa li kite Ekip kounye a la. But I'm happy to see that he's somewhere that he looks like he's happy. Like I mentioned, nou pa la nou menm pou nou pale de zen k ap pase, paske nou vle rete diferan. Men nou panse ke kèk ti enfòmasyon, si nou ka bay li ki p ap deranje, vrèman, n ap of course pale de li oubyen bay li. Gen lòt ti evènman k ap vini, an tèm de, n ap pou n ale nan plis bal, pou nou ka pale sou bal yo ansanm avèk nou, de sa nou wè, de sa nou panse, kòman djaz ap jwe, tout sa. And of course, pou n pale konpa, of course. And, you know, bwè ti kafe nou, drink some coffee and talk konpa. I think another, a group that if you're new here and you're following us for the first time, we're here to, you know, bridge the gap between the culture of newer, you know, konpa consumers or konpa goers, if you wanna, you know, call it that way. Moun ki fèk kòmanse ke ap konsome konpa, ki pa konn yon seri de bagay de li. Nou la pou nou ede w konnen konpa pi byen. I'm gonna post at the end of this video or on this video right now, de twa mizik ke nou panse ke ou dwe konnen, de twa atis nou panse ou dwe konnen. Like for example, like, on djaz tankou Mizik Mizik, paske ke as a Haitian American or young Haitian, you should know who Mizik Mizik is. Some of you guys probably heard this song already. It's called Blackout. Like, you guys probably know this song already, but if you don't, definitely go check it out. Blackout by Mizik Mizik. And there's some other ones. I think, of course, you guys know, you know, Sonia from Black Parents, of course. Those are all the songs that you guys can check out as well. And if any comes up in my mind, I'll just add them on the video. So, guys, this was, you know, Konpa and Coffee at Lakou. I hope, you know, this little talk today was really nice and inspirational to get you guys to, you know, go out, have some fun, come enjoy, you know, some of the new bands. February 7th, actually, at Bentley's, it's a great event. It's Kenny IT, I believe, Kai, Crayola, if I'm not mistaken. I think that's what the lineup is. But I'll post the flyer on the screen as well, and I would highly recommend you guys come to that. We're gonna be there. It's gonna be a dope event. Kai and Kenny IT have a great song together, so hopefully we can catch them live together. That would be great. Yeah. So until next time, guys. Peace.